Monchè, jan w wè Chili a ye la baz, m pap ba w manti. Nan moman la, m pa konn doulè fanmi, m pa konn doulè anyen. Ti lajan m pran m sanble l, m jere may mwen nan peyi a, paske m pa ka rete lèd toutan, fò m jere may mwen baz. Yo, men. Gade ton tenis nan pye m la, nan semèn nan la, fò m chanje l baz. Yo, m pap ba w manti papa, mwen kòb mwen pa pou moun non frè. Se sa l sipoze ye menn. Se madanm ou pou pitit li. Oh, epa Lova? Oh, apa ou non papa? Mesye gade vye nèg non. Zanmi pa m, anfòm menm. Yo, m resevwa l wi baz. Oh, tèt chaje. Monchè, sa k pase menm papa? Ou konn koze nèg. Monchè, monchè m te byen bezwen. Di m padon non menm. Bon bagay pou m di w, di m padon papa. Sa w konnen k gen la papa? M gen pwoblèm wi menn. Ou konnen mwa kay la rive la menn. Moun yo presire m la pou m ta jwenn kòb la m bay menn. Sa vle di ou konn sa k rive menn. Sa w genyen la menn ban mwen m a konplete menn jis pou m ka peye menn. Si w ba m la papa m pa konn m pa gen yon goud non nèg. Epi Lova konnen byen se ou menm sèlman m konnen kòm zanmi si m bezwen yon bagay m ka jwenn li menn. Sa k pase menn? Kòman w fè? Sa fè m pa konn dola nan mouda m la non frè. Si w wè sa e plenyen m sot ap plenyen a zanmi m nan la menn nèg pa gen anyen non nèg. Tèt chaje men tande non pa tcheke sa m nan men misye pa gen anyen. E plenyen nou tou lè de a t ap plenyen la nou misye pa gen yon goud nan mouda mwen menm n ap plenyen kisa nou pral fè la wi men. Pa gen bwas menm nan moman an non frè. Tèt chaje. Chaje menn. Men mete ti kepi devan dèyè epi lè fini kounya la wap an si m ale dèyè a la map redi mèt la nèg la chita met kepi devan dèyè nan monchè. Baz mwen pap baw manti baz mwen m ale frèm. Mwen m jete m la. Baz m pap baw manti mwen m lage tout. Yo baz m pap baw manti motherfucker e pat lajan m te vin dèyè la m gentan pap mache ak lajan nan bous chili ankò frèm map sere pam nan nan pyem frèm oh. Kèt men yow m pa wè bous mwen non papa. Kòman ou pa wè bous ou a menn? Kèt men li te sou ou? Li te sou ou menn? Gadon kaka misye jete bous li mesye. Men tenten. Yo patnè. Oh Lova apa w tounen? Sak pase? Non men bous mwen m pa wè la menn. M panse e la m kite bous la menn pase bous la sot tonbe nan pòch mwen. Bous ou, ou ta bous ou la, ou pa konn kote l tonbe monchè. Kiyès ki pèdi bous sa? Misye oubyen ou menm? Mwen menm zanmi. Mwen menm bous la te nan pòch mwen m pa wè bous la. Ah m pa kwè e la monchè, si e te la m panse ou t ap jwenn. La bous la pèdi menn pase bous la te nan pòch mwen menn m pa rive lwen la. Ah ebyen bon se pa papye, vye papye ki ladan l. M pa wè monchè. Bous la gen kòb ladan l wi menn. Ki kòb? E kounya m mande w prete kòb ou di m ou pa gen kòb menn. Kèt menn, ou pa bous la mwen vre menn. Non. Ay di w gen bous ki te gen kòb la menn ou kite m ap. Ah bon, ebyen ou konn sa k rive menn. M jwenn ou bous sa vre. Men m wè bous sa gen kòb ladan l. Yo menn, ban mwen non menn. Zanmi, ou konn sa k rive menn. Ou wè se zanmi m ou ye. M pa gen pwoblèm tankou si bous ou te tonbe m ba ou l. Men si m vin kote w, konnen doulè nan peyi sa. Lè w pa gen kòb pou peye kay se pwoblèm, e nan lari w ka al dòmi menn. Men si bous la gen kòb ladan l menn m mande w prete pou kite m ap soufri konsa menn. M panse ke bous sa pa ka pou ou. Non monchè, ou pa gen kòb ki pèdi monchè. E gen k pèdi monchè. Moun ki pa gen pa ka pèdi. M ale baz. Gran istwa.